Bonjou tout moun, mwen se Roseline e mwen swete nou tout anfòm. Jodi a, n ap kontinye avèk sijè a ki se la réforme du système scolaire en Haïti. E rete avèk nou, n ap retounen. Nou retounen e avèk sijè a, premye bagay nou pral pran se enpòtans lang ofisyèl nou. Kòm nou konnen deja, nou gen de lang ofisyèl, nou gen kreyòl e fransè. Ayiti a, majorite moun sa yo pale kreyòl, e ann di 98 pousan moun k ap viv nan peyi a pale kreyòl, e lòt 2 pousan, 1,5 pousan pale fransè, e lòt 0,5 pousan an, li pale anglè, espanyòl, chinwa, eksetera. Ann di ke anviwon 100 pousan pale kreyòl. N ap pran egzanp, si yon moun ap pale fransè, ann pran nan 1 pousan, 1,5 pousan k pale fransè a. L ap pale fransè, li kòmanse pale fransè, li kòmanse pale fransè. Kanmenm l ap rantre pati kreyòl la ladan l, paske se lang sa ki lang nou, se li nou pale, se li nou tande manman nou ak papa nou ap pale. Lè nou nan lari a, se li nou tande. Ann pran egzanp, ann pran moun ki di ke yo se responsab peyi a, pa egzanp, ann pran egzanp moun ki nan an tèt yo, moun ki nan Sena yo, pa egzanp, ou toujou wè moun sa yo, yo toujou, menm si y ap fè yon lekti an fransè, fason y ap fè lekti a, yo tèlman, se tankou se yon kreyòl y ap li an. Sa pwouve ke nou pa gen nivo, nou pa gen nivo nan fransè a vre. Sa vle di, li t ap bon kòmsi pou n te anseye timoun yo nan lang manman nou avèk papa nou, ki se lang kreyòl la. Etazini, pa egzanp, w ap wè yo anseye timoun yo nan lang anglè. E Taywann tou, yo anseye timoun yo nan lang chinwa, byenke yo kapab gen lòt lang yo bay timoun yo, yo sòt dajou, yo ajoute, men yo anseye yo nan lang manman yo avèk papa yo. E dezyèm pwen n ap pran pou pa rapò avèk lang sa a, se nou te kapab gen yon egzamen ofisyèl, ki se yon egzamen kreyòl, jis pou balanse nivo timoun nan, pou konnen ke èske timoun sa a, ki nivo timoun sa a nan lang kreyòl la, egzamen sa a te ka fèt gratis, sa vle di timoun nan pa t ap bezwen peye, men an menm tan, timoun sa li menm li t ap gen obligasyon, menm jan li gen pou l al pase nan filo a, li t ap gen obligasyon pou l pase lang sa nòmalman. Menm jan tou lòt peyi yo fè tou, yo gen egzamen pou timoun yo nòmalman. Epi tou, ann pran egzanp, yon timoun ta, ann pran egzanp, yon timoun ta va al etidye Ayiti, li t ap gen menm obligasyon sa tou, pou li te gen, menm si pa ap gen menm nivo avèk nou, li t ap gen yon egzamen pou l kapab pase, menm jan timoun yo aletranje, menm jan nou menm lè pou nou al etidye ale nan yon seri de peyi, yo ban nou obligasyon pou nou gen yon nivo, pa egzanp, ann di ke Ostrali, ann di ke ou pral etidye Ostrali, yo mande w pou gen yon nivo nan anglè, yo mande w yon egzamen IELTS, pa egzanp. Sa vle di, si yon timoun ta pral etidye Ayiti tou, obligatwaman fòk timoun nan te gen yon nivo nan kreyòl la. Se tou sa pou jodi a. Mèsi. M ale yon lòt fwa ankò.